Salut tout moun, kòman nou ye? Nou tout konnen deja, Blondedy avèk Florence pa zanmi. Men Rutshelle li menm, li sot kote l soti, li antre tout pye l a tout longè nan jwèt la. Florence avèk Blondedy te gen yon konpayi ki rele Papillon. Yo te asosye avèk yon jenòm ke non an stil rete enkoni. Blondedy, Florence fè konplo. Òltègèt, jenòm nan, yo mete l deyò. Donk, konpayi an vin rete avèk Blondedy e Florence. Men Florence li menm, ki pi entèlijan, li te konn ki jwèt li t ap jwe, li pran konpayi an pou li sèl. Kounye a la Blondedy vini, li fè afè pa l apa, li vin separe avèk Florence. Li fè Blonde Light, li fè mizik. Li poste, li fè buzz li tout kont li, menm jan avèk Florence, yo tou lè 2 a jwe nan game pa yo, youn ap choute sou lòt. Ou pa fè kòb, fake. Ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake. Ou pa fè kòb, uh-huh. Rutshelle chante yon chante, Blondedy chante chante a tou. Donk, Rutshelle fè yon tweet, li di, Everything I do, she's gonna try to do it. Blondedy ki estomake pou tweet lan, li di Rutshelle yon bann pawòl ki dezagreyab epi l di Rutshelle ke l ap desann figi l pou perik 200 dola. Vous imaginez? Epi Florence menm ki rantre nan game nan, li di konsa. Li make sure ke bebe m gen cheve. My God. Epi Florence ale nan show Jeanne 12, li di, li poko konn si l ap fè kanaval. Yo poze l kesyon. Li di l ap kite fan yo deside, l ap kite fan yo dis, l ap kite fan yo dat. Pandan ke Blondedy te gentan nan studio avèk kanaval li pou l soti. Sa son ti goute nan kanaval la. Enjoy. Best Definition Studio, lage l. Ce son est la version premium. Èske se nou menm ki pi devenn ki fè chak jou se nou k ap plenn? Ansanm, ansanm, nou dwe gonfle venn, konsa n a va kase tout chenn. Nou refize ini nou, sou pretèks ke nou grangou, nou refize bay lanmou. Mana! On semèn pa pase, Blondedy fin fè kanaval li, Florence antre nan studio. Vous imaginez? Èske sa Blondedy te di a se vrè? Èske se li menm Florence ap swiv? Nou pa konnen. Ki kote game nan prale, ki kote l ap rive, nou jis ap swiv.